Mesdames et messieurs, frè m ak sè m ayisyen, bonjour. Bienvenue sur Haitian Public Media. Je suis votre ami Abner Gelin. Jodi an, se dimanch, se 16 out 2026. Mwen pral bay yon ti konje a la politik pou nou pale de yon bagay ke m panse ki ekstrèmeman enpòtan. Nou pral pale de 2 gwo sijè, taks avèk envèsman. Donk, sa ke m pral di la yo, li sitèlman enpòtan, m ap ankouraje w tanpri, pran yon ti tan pou koute. E lè w fin koute l, si w panse gen yon moun ke w konnen k ap travèse menm difikilte sa yo, ki gen pwoblèm sa yo, pataje videyo sa avèk li. Fè charite a. Si w jwenn yon bagay ki bon pou ou, ou panse ke l kapab itil a yon lòt moun, bagay ki senp ke w ka fè a, frè m ak sè m ayisyen, se pataje enfòmasyon avèk yo menm tou. An nou pale de taks pou nou kapab kòmanse, spesyalman income tax. Nou konnen deja kisa income tax ye. W al travay, yo peye w, ou dwe pran yon pati nan kòb ke w travay la pou w peye gouvènman an. Se IRS ki kolekte lajan sa a. Donk, si w ap travay avèk yon patwon, le pli souvan patwon sa a pral wetire yon ti pati nan kòb ke l pral peye w la, e li ranmase l, li voye l bay IRS. E ou menm, sèl sa w pral fè, lòske fen ane a rive, ou pral file income tax pou deklare IRS ki depans ke w te fè e pou wè èske yo pral voye yon bagay ba ou nan sa ke w te peye a, oubyen si w dwe. Gwoup sa li menm, le pli souvan bagay yo fasil. Paske se pa responsabilite pa l pou l ranmase taks la, patwon an deja pran yon pati nan kòb ke l travay la, yo voye l bay IRS. Pa gen pwoblèm. Gen yon dezyèm gwoup, sa yo se moun ki endepandan, ki travay avèk tèt pa yo, oubyen ki travay sou de kontra, men ki endepandan. Yo pa gen yon anplwa. Yo pa itilize W2. Yo pral itilize yon fòm ki rele 1099 oubyen 1099 pou yo kapab rapòte taks e lajan ke yo fè pou ane a. Moun sa yo, yo responsab pou yo peye IRS e devwale a IRS konbyen kòb yo fè. Sa m pral pale la a, le pli souvan, se gwoup moun sa yo ki plis afekte nan bagay sa a. Paske moun sa yo responsab pou yo kolekte e peye taks chak ane. Men le pli souvan, moun sa yo pa fè sa. Swa ke yo refize devwale IRS kisa ke yo fè, oubyen yo bliye pou yo file income tax. Ebyen, frè m ak sè m ayisyen, si w se youn nan moun sa yo, koute m avèk anpil atansyon paske sa serye. Nou konnen mwen gen yon konpayi kote ke mwen coach people. Mwen coach moun ki vin kote m, ki ta bezwen konnen yon seri de bagay, yo peye, bon, nou travay avè yo. E sa ke m pral di w la yo, se anpil bagay, anpil pwoblèm ke nou rankontre pandan ke n ap pale avèk de moun. Now, m pral fè w konnen ke pwoblèm sa a, se yon pwoblèm kwonik nan kominote a. Mwen konnen sa paske se pa anpil, anpil, anpil moun ki pran sèvis lakay nou. Paske nou bay anpil enfòmasyon gratis, donk le pli souvan, pwoblèm ke w genyen an deja rezoud. Donk se yon ti gwoup tou piti ki pran sèvis pami lè Ayisyen nan biznis nou. Donk, si ke nou wè pwoblèm nan anpil konsa pami sa yo ki pran sèvis la, sa vle di deyò a la a gen yon kansè nan bagay taks. Now, men sa ke m pral di w frè m ak sè m ayisyen k ap koute m la a. Si w bezwen lavi w rine, si w vle tout sa ke w posede pou l disparèt, dwe IRS. Òganizasyon sa a, se youn nan òganizasyon ki pi brital Ozetazini. E m di nou sa deja, fè tout sa ke w kapab pou w pa dwe IRS. IRS pa gen pwoblèm pou l pran kay la ke w posede a. Li pa gen pwoblèm pou l pran machin ke w ap kondwi a. Li pa gen pwoblèm pou l sezi ti bank kote ke w ap ekonomize lajan. IRS pa gen pwoblèm sa a ditou. Si w panse ou p ap peye taks a IRS, si w panse ou pral twonpe IRS, se pi gwo erè ke w ap fè. Le pli souvan, mwen genyen de moun ki vini nan pwogram mwen yo, ki bezwen libète ekonomik. Se sa ke nou fè, nou ede moun a jwenn libète ekonomik, bati richès a lon tèm. Men, lòske moun sa vini, nou chita avè li nan yon analiz ke nou rele konsiltasyon, fondasyon, pou nou kapab egzamine lavi moun sa. Nou antre, nou gade tout sa ke li ye, enkli dèt ke l genyen. E nou pwopoze yon plan daksyon pou moun sa. Paske, frè m ak sè m ayisyen, ou pa kapab bati richès avèk dèt. Donk, nan plan ke nou prepare pou ou menm, li gen ladan l yon fason pou kapab debarase w de dèt yo. Pandan ke n ap gade dèt sa yo, lòske nou wè IRS, se li menm ke nou adrese an premye. Se li menm ke nou adrese an premye. Paske n konnen, dèt IRS se yonn ki pi mechan pase tout lòt dèt yo. Donk, si pa aza ou pa peye IRS, IRS pwal rine lavi w. M ka garanti w sa. Paske yo pap pèdi lajan yo. Poukisa? Paske, frè m ak sè m ayisyen, se lwa federal ki kontwole sa ke w wè IRS fè. Moun k ap travay la, ajan k ap travay nan IRS la, li gen yon responsabilite pou l obeyi lwa peyi a. Se lwa federal ke l ye. Yon bank kapab ba w yon brek paske li pa anba lwa federal. Men IRS, li pa kapab ba w yon brek, moun k ap travay la, li pa kapab vyole lwa ke Kongrè pase. Sa trè enpòtan pou konprann. Menm lè l ta vle, l pa ka fè l. Li enposib pou l fè l. Li pa ka ba w brek, li pa ka fè w favè, li sèlman ka fè sa lwa a li menm li egzije. Donk, lòske ou dwe IRS, IRS chaje w yon penalite avèk taks oubyen enterè, ou dwe peye enterè sa yo. Pa gen pèsòn Ozetazini ki kapab di ou pa peye taks la, si sèlman ou ta jwenn yon padon nan men IRS oubyen gouvènman an, prezidan an kapab ba w yon padon. Men, an se ki a trè avèk yon òganizasyon kèlkonk, yo pa kapab ede w pou w soti anba penalti e enterè ke IRS chaje w. Now, mwen di sa pou m kapab rive a yon bagay ke m vle fè w konprann. Si ou jwenn yon moun deyò a la a, yon konpayi kèlkonk, ki pwomèt pou l efase lajan ke w dwe IRS la, ou mèt di l se manti ke l ap fè, paske l pa kapab. Donk, piske m di w li pa kapab, pa kite konpayi deyò a la a pran lajan nan men w pou yo di w yo pral ede w avèk IRS, paske yo pa kapab ede w avèk IRS. Kèlkeswa sa IRS fè pou ou a, ou menm menm te ka fè l si w kontakte IRS. Paske moun sa a ki di l pral ede w la, se IRS ke l pral kontakte e IRS pral aji selon sa ki ekri nan lwa peyi a. E menm bagay ke l fè pou ou a, moun sa a di l pral fè pou ou a, ou te kapab fè l ou menm sèl, san ke ou pa bezwen peye yon moun ekstra lajan pou l al fè l pou ou. Paske tout bagay yo disponib. Sa ke m di la a, Se pou moun ki tande deyò a la a, gen de konpayi ki deklare nou kapab ede w avèk pwoblèm IRS, nou kapab fè IRS efase dèt pou ou menm. Non. IRS gen pwogram ki disponib pou moun ki endijan, ki pa kapab peye dèt la, lajan ke w ap travay la, li pa ase, ou pòv, sa deja egziste. Si w rele IRS, li ka fè l pou ou san ou pa peye yon moun pou fè l. E IRS rann li fasil pou kontakte yo, rele yo, chita avè yo. Chak vil ke w ye, mwen kwè nan zòn nan, genyen yon ofis lokal ke ou menm kapab leve, ale ladan l, chita avèk yon ajan, e y ap ede w, kèlkeswa lang ke w pale a, y ap ede w. Donk, premye konsèy ke m pral ba ou, frè m ak sè m ayisyen, pa lèse pèsòn pran lajan nan men w pou fè w panse ke yo pral ede w avèk IRS, paske yo ka ede w wi, men sa yo fè pou ou a, se li menm ou te ka fè ou menm menm, si sèlman ou te avanse, w ale devan IRS, ou rele yo, w al chita avè yo, pou eksplike yo sitiyasyon w lan e yo pral aji legalman. Yo p ap fè anyen ki andeyò de lwa a. Legalman. Yo pral gade eta ou, yo pral gade finans ou, yo pral gade sikonstans yo, e yo kapab, selon sa lwa a pèmèt, petèt desann penalite yo pou ou menm, yo p ap janm efase l. Jamè. Oubyen kreye pou ou menm yon plan de peyman. Men, pandan ke w nan plan sa a, enterè ap kontinye akimile, paske enterè avèk penalite ke yo chaje yo, li kontwole pa gouvènman federal la. Yo pa kapab chanje l. Donk, si w konprann sa ke m ap di w la a, fè tout sa ke w kapab pou pa nan pwoblèm avèk moun sa yo pou pa peye taks ou. Now, mwen konnen pandan ke m ap pale la, gen anpil moun ki nan sitiyasyon sa a, ki dwe IRS oubyen ki poko file income tax. Frè m, sa pou w fè la a, si w gen taks ke w poko file, dèzane ke w ap travay, ou pa janm file income tax ou, li lè li tan pou kòmanse fè l. Paske to ou ta, y ap pran w. E lè yo pran w, frè m ak sè m ayisyen, tout ane k te pase ke w pa t peye taks sa yo, yo pwal chaje w pou yo avèk enterè. E pa bliye, si m poko di w sa, enterè chaje pa jou oubyen pa mwa Ozetazini. Enterè, yo chaje li pa jou oubyen pa mwa. Gen sa ki rele back tax. Back tax se yon seri de taks ke w pa fè, ou dwe lajan sou yo. IRS pa gen pwoblèm. Bon, menm lè w pa t dwe yo, si w pa file income tax ou, IRS pwal chaje w. Pa egzanp, yo gen sa ki rele fayit pou file income tax. Sa vle di ke ou fè l an reta oubyen ou pa fè l menm. Si ou pa file income tax ou, ou pa file income tax la, IRS pwal chaje ou 5 pousan nan sa ke w pa peye a chak mwa. Chak mwa, 5 pousan. Mwen ta vle w pran 5 miltipliye l pa 12. E yo genyen yon minimòm de 525 dola yo pral chaje w si taks sa a ta an reta pou plis pase 60 jou. Pafwa gen moun ki vin kote m ki di, mwen vle fè envèsman. E m di ok, pa gen pwoblèm, an nou kòmanse pwosès la, an nou kòmanse egzamine lavi w konplètman pou nou wè kote ke w ye. Paske se konsa pou fè l pou bati richès. Lè nou gade, gen yon gwo dèt, dèt kredi kat, dèt IRS ki nan bagay la. E nou konnen byen, onètman, nou dwe di laverite. Paske w pa ka bati richès avèk dèt, espesyalman dèt IRS. E m pral di w, pi bon envèsman w ka fè kounye a la a, se peye IRS. Peye yo. Poukisa? Paske enterè ke yo chaje w, li plis ke enterè ou pral resevwa nan envèsman ke w pral fè a. se lave men sou atè. Donk, objektif la, se degaje w fè sa ke w kapab pou debarase w avèk IRS, lè w fin fè sa kounye a la a, ou pral lib pou fè envèsman. Paske, pandan ke w pa peye l, lajan an l ap akimile. Ane sa a, gouvènman ameriken an ogmante fi ke w peye lè w pa peye IRS taks li. Yo ogmante l. Prezidan Trump, avèk administrasyon li, ogmante penalite a. Yo ogmante l. Ke w pral peye si ou pa peye bagay ke w dwe yo. Gen 2 penalite. Si w pa file income tax, ou peye 5 pousan chak mwa. E si w pa peye sa yo chaje w la, late fee a, penalite a, si w pa peye l, yo chaje w ankò yon lòt 0.5 pousan chak mwa e yon maksimòm de 25 pousan. Se gwo koze, se anpil lajan yo chaje w. E bagay sa li pral ogmante 1 pousan chak mwa si ou inyore yon lèt, yon notis oubyen yon bagay ke IRS voye ba ou. An nou di ke IRS wè ke w an reta, ou pa file income tax ou, yo voye yon lèt ba ou, fè ou konnen ke w dwe, e ou inyore lèt sa a. IRS deklare pou frekansite w ke w inyore lèt la, nou pral chaje w 1 pousan chak mwa. Chak mwa! Sou sa ke w dwe a. E pafwa, yo konbine yo ansanm pou yo chaje w penalite. E lè w kòmanse aji avèk IRS, ou pral reyalize li fasil pou w deal avèk IRS si ou onèt, ou vle rezoud pwoblèm yo. Pinga nou pè kontakte IRS. Paske si nou pa fè l, frè m ak sè m ayisyen, lavi w l ap vrèman wine. Now, men sa m ta ankouraje w pou w fè. Premye etap la, se monte sou websit IRS la, ouvè pwòp account pa w. E sa se yon bagay mwen wè le pli souvan moun yo pa vle fè. Paske mwen gen de moun k ap m ap pale avè yo ki di ke m pa konnen sa pou m fè frè Abner. Well li fasil, monte sou websit IRS la, ouvè pwòp account ou, li gratis, medam e mesye. Sa a, se IRS, irs.gov, pwen GOV se gouvènman an. Sa se IRS. Lè w parèt la, itilize paj sa a pou kreye pwòp account pa w. Ou parèt sou paj sa a, ou ka desann la pou kreye pwòp account pa w, ou se yon endividi, ou chwazi endividyèl. Ou vin sou paj sa a, ou kapab kreye account ou la a. Men kote ke nou ye. Ou mete email ou, ou mete password, ou kreye yon password, e kounye a la ou kòmanse kreye yon bagay ki rele wallet, se avèk access sa yo ke ou kapab kounye a la a kominike avèk IRS pou kapab rezoud pwoblèm yo. Trè senp. Si w pa ka fè l ou menm sèl, chache yon moun, yon pitit, yon zanmi, kèlkonk pou fè pwòp account ou, paske la a, tout enfòmasyon de ou menm, ou gen aksè a yo menm. Ou kapab kominike avèk IRS nan account sa a. W ap konnen konbyen kòb ke w dwe. W ap konnen lòske yo gen yon notis ke yo voye ba ou. W ap konnen konbyen kòb ke w travay depi lè w ap travay Ozetazini. W ap konnen osi ki kote ke w ye. E menm link si w ta bezwen konnen konbyen kòb ke w pral resevwa lòske w pran retrèt sou Sosyal Sekirite. Aksè a la pou ou menm kapab itilize l. Men, ou dwe pran dè aksyon pou kòmanse korije bagay sa yo paske yo p ap korije tèt pa yo. An nou di ke w ta resevwa yon lèt nan men IRS ki fè konprann ke w dwe yo lajan e pou peye. Frè m, Pa inyore lèt sa a. Si m te ou menm, mwen t ap monte an liy, si m gen yon akawont, mwen t ap antre, m t ap al wè sa k pase, oubyen si m pa genyen, m pral kreye yonn. Mwen deja montre w kòman pou w kreye pwòp akawont pa w. Lè m fini, m pral chache lèt oubyen bil ke yo te konn voye ban mwen. Petèt yo te voye avan, m pa t janm okipe yo. Li lè li tan pou w ranmase lèt sa yo, pou w kòmanse gade yo. Chache tout ansyen W2 ke w genyen. Sa se fòm ki travay ou ba ou yo lontan ou pa janm fè anyen avè yo a. Si w gen 10 99, ranmase yo tout. Aprè sa, fil income tax yo. Pou chak ane ke w pa t fil income tax, fil income tax. Ou ka fè l ou menm sèl an liy oubyen al jwenn yon tax pwofesyonèl pou ede w fil yo. Fil tout. Tout sa ke w pa fil, IRS ap chaje w fi pou yo. Donk, rapid rapid, si w fil income tax sa yo, fi sa yo, y ap sispann. Aprè sa, ou pral voye fòm yo bay IRS. Sa vle di ke taks pou chak ane sa yo, ke w pa t fil la, ou dwe voye yo bay IRS otomatikman. Peye tout sa ke w dwe an plen. Just pay them. Avèk enterè si w gen lajan yo. Paske si w pa gen kòb la, l ap difisil. Men si w gen kòb, peye moun yo. Peye yo. Si w pa gen ase lajan pou peye yo an full, mande pou yo fè yon aranjman avè w. W ap peye yon ti kras chak mwa jiskaske w fin peye l. Men frè m ak sè m ayisyen, silvouplè, bay bagay sa yon priyorite paske enterè a p ap sispann paske ou fè yon aranjman avè yo. Tande byen, malgre ou fè yon aranjman avèk IRS, enterè a kontinye. Li p ap sispann. Ou kapab osi aplike pou yon bagay ki rele konpwomi, kote ke IRS pral gade pou l wè eta ou, èske w endijan, èske w pòv, èske lajan ke w fè a l pa ase, e yo pral deside, selon rezilta envestigasyon yo, pou yo di pa gen pwoblèm, mwen reyalize ke w pa gen ase lajan, ou pa kapab peye m tout lajan sa a, m pral koupe l an de, m pral koupe l an ka, e yo fè w peye yon pati ladan l. Men se sèl IRS ki ka fè l. Pa gen pèsòn, pa gen konpayi Ozetazini ki ka fòse IRS pou l fè sa. Rezon ki fè m ap pouse bagay sa konsa se paske mwen pa ta vle pou nou panse yon moun k al pran lajan nan men w pou al fè l pou ou. No! Se jete w jete lajan an. Ou te ka fè l ou menm menm. Pran ti kòb sa ke w pral peye yo a, peye IRS avè l. Paske si w pa fè sa, non sèlman ou pral peye moun sa a sèvis li, ou pral osi peye IRS. Sa se bagay moun fou nèt. Li pa difisil. E se rezon sa anpil moun ke nou travay avè yo, nou ale an liy avè yo, nou di ann ale, ann al kreye account yo. E nou di, men travay ou, jodi an la a, ou pral rele IRS e fè m konnen sa ke l di w. Nou fè moun yo fè l e pou yo wè ke l pa anyen vrèman, li pa difisil. Ou sèlman bezwen pale avè yo. IRS bezwen lajan l. Se pa kòmsi se bezwen yo bezwen nan prizon oubyen vòlè afè w. Non. Yo bezwen ke w peye kòb la. Y ap ede w pou w kapab akonpli bagay la, ranpli responsabilite w. Men si w inyore l, w ap regrete l. Si w peye yon moun pou fè l pou ou, se posib sitiyasyon w pral pi mal toujou. Kòm mwen di w deja, ou kapab fè l ou menm menm. Ou dwe leve, kòmanse pran dè aksyon, aksyon ki kòrèk. Se pa vye bagay pou ap peye moun pou fè bagay ke ou panse ki ilegal. Paske pa gen fason, kòm mwen di ou deja, frè m ak sè m ayisyen, ke ou pwal inyore IRS pou w pa peye. W ap peye. E pa gen pèsòn osi ki kapab efase dèt IRS la pou ou menm. Sa li enpòtan. Dezyèmman, frè m ak sè m ayisyen, m ta vle pale sou bagay kredi a. Ou menm ki gen yon kredi ki pa bon, kredi w pa bon. Kounye a la, ou tande gen de konpayi ki deklare yo kapab efase move kredi pou ou. Frè m e sè m ayisyen, sa li enposib. Imajine, ou prete yon lajan nan men yon bank, w achte yon bagay. Lè w pa ka peye l, yo voye w nan kredi. Bank lan ki te prete w lajan an, li genyen dosye a. Konnya la, gen yon moun ki fè w konnen yo kapab efase dosye a. Frè m, sèl fason pou yo efase dosye sa a, fò ke se yon moun ki travay anndan konpayi an ki pral efase dèt la anndan sistèm bank lan. Men yo pa ka retire l nan kredi w. Sèl fason pou yo fè l, fò yo pwouve a bank lan ke dèt sa a li pa yon dèt ke ou menm ou dwe. Oubyen gen erè ladan l. Si gen erè ladan l, bank lan pa ka korije l, legalman, bank lan dwe retire l sou ou. Sa vle di, ou menm tou ou te ka fè l san ke moun sa pa ede w fè l. Sèl fason pou rezoud pwoblèm kredi se kontakte bank ke w dwe a, fè aranjman avè l, negosye avè l pou ke l soti nan dosye w. Se sèl bank lan ke w dwe kòb la ki kapab wetire dosye a sou ou. Nenpòt moun ki fè w konprann li ka wetire l, se lajan w li vle pran paske pa gen anyen l ka fè andeyò de desizyon bank lan. E si pa aza li ta wetire l kèlkepa, chak mwa bank lan pral rapòte l ankò nan sistèm nan, l ap reantre ankò. Paske w pa kapab efase l nan sistèm nan konsa. Alò, gen de estrateji ou ka itilize pou ranje kredi w. Ou menm menm ka fè yo. Ou ka rele bank lan pou negosye. Ou ka peye yon pati ladan l si w konprann bagay yo. Yes. Men, afè koze yon moun kapab netwaye kredi w, wetire kredi pou ou menm san l pa peye bank lan, sa li enposib. Li enposib. Li pa kapab fè l. Sèl fason pou rezoud pwoblèm sa yo, fò ke bank lan dirèkteman dakò pou yo efase dèt la pou ou menm. E lè w ap fè bagay sa yo, asire w ke ou resevwa yon lèt nan men bank lan, siyen pa bank lan, ke vrèman yo dakò pou yo efase l pou ou. Paske si w pa gen yon bagay nan men w ki pwouve ke bank lan dakò, lòt mwa a l ap parèt ankò. Paske de tanzantan bank lan rapòte bagay yo nan sistèm nan, e lòske yo rapòte yo, li remete l back ankò. Donk, gen anpil bagay ke w dwe konnen, men se konnen kijan pou apwoche yo. E fèt atansyon avèk moun k ap ofri yon seri de sèvis, paske le pli souvan, li koute pi chè. Imajine, gen yon bagay ki rele konsolidasyon, dèt konsolidasyon. Kote ke yon konpayi di w konsa pa gen pwoblèm, vin kote m peye m yon lajan, m pral konsolide dèt la pou mwen. Ok, pa gen pwoblèm, dèt konsolidasyon ka bon, men se ki jan ke l fèt? Èske jan ke l fèt la, li pral desann enterè total la? Oubyen sa m pral peye moun sa pou sèvis la, èske lè m adisyone l, li p ap pi mal ke sa ke m dwe a? Paske, frè m ak sè m ayisyen, finans e richès se yon je ke l ye. Ou dwe konnen kijan pou jwe l. E yo rele l yon number game. Se nimewo ke l ye. Matematik. Lojik. Ou dwe chita pou w gade matematik la, pou w fè adisyon an, miltiplikasyon pou w wè oke, si m dwe entèl tan a tan pousan, nan 1 an, m ap peye tan enterè. Mentnan, entèl parèt kote m li di m ke l ap chaje m tan pou l rezoud pwoblèm sa pou mwen. Èske tan l pral chaje m nan, avèk enterè m pral peye a, Èske li egal oubyen mwens? Kisa nan yo ki pi piti? Se konsa ke w aji. An nou di konsa ke w gen yon kay. Pa egzanp, ou gen yon kay. Yo mande w pou w refinanse kay la. Enterè a pi ba, an nou refinanse. Ok, pa gen pwoblèm. Ou t ap peye tan enterè pou kay la. Ou pral refinanse l pou tan. Petèt, nouvo enterè a gen dwa pi ba. Ou t ap peye 4 pousan, yo di y ap ba w 3 pousan. Pa gen pwoblèm. Men, pandan ke w ap refinanse kay la, bank lan deside pou l chaje w yon bagay ki rele pwen oubyen fi pou tranzaksyon an. Ebyen, ou dwe gen lojik pou kalkile konbyen enterè w ta pral peye a 4 pousan, e ou pral konpare l avèk pwen ke bank lan pral chaje w la, èske vrèman li fè sans? Gen yon grann posibilite, lè w mete e kòb ke bank lan chaje w la, fi a, li plis pase enterè w t ap peye a si w te rete a 4 pousan an. Donk, bagay yo, yo pa senp. Li mande pou w chita avèk tèt ou frèt, oubyen kontakte yon moun ke w panse k konnen, ou kontakte yon moun ki konnen, e pa ke w panse k konnen, kontakte yon moun ki konnen, pou w kapab analize bagay la pou w menm, pou di w, li pa fè sans, paske w pral peye plis si w refinanse avèk si w kontinye peye kay ou fin avè l. Bagay sa yo, yo enpòtan pou konprann, e se rezon sa a nou fè emisyon sa yo. M konnen yo gen dwa parèt emisyon boring, yo pa glamè, yo pa genyen politik, zam p ap tire, men sa ke m ap di w la yo, se lavi. Si w kapab konprann bagay sa ke m ap di w la, ou kapab epanye tèt ou nan anpil pwoblèm. Finalman, gen yon lòt gwo towo ke m ta vle pale avèk nou, se afè envèsman nan stak la. Mwen gen anpil Ayisyen, etidyan, avèk moun tou ki kontakte mwen, k ap eksplike m pwoblèm ke yo genyen. Yo di, Frè Abner, m gen yon gwo pwoblèm la, m pa konn sa pou m fè. Mwen fè envèsman nan yon konpayi ki rele Robinhood. Mwen fè envèsman nan stock. Mwen wè lajan m t ap ogmante. M fè anpil kòb. E lòske m pral pran lajan sa a, Robinhood anpeche m pran lajan an. E pafwa, yo menm fèmen account mwen, malgre m te wè m te gen anpil lajan nan account lan. E mwen sispèk segman sa a, m kapab menm separe l de show sa a, paske li sitèlman enpòtan, mwen ta renmen ke ou menm k ap koute m la a, ou bay segman sa a anpil enpòtans. Poukisa m ta vle w fè sa? Se paske nou tout vle bati richès. Paske san richès, nou pa kapab viv. E se dwa w pou w rich. Paske ou fèt, ou kreye pa yon Dye ki rich, ou dwe rich. Se tande m tande moun pè di sa. Gen moun ki pa renmen pale pou di m se rich. Gen moun ki pè di yo rich. Mwen menm m pa pè di sa. Paske ou deja rich. Rich an sante, rich an jwa, rich an bonè, rich an ajan e tout sòt de bon bagay ke Dye li menm li kreye. Ou dwe kapab di l, mwen rich. An nou pale denvèsman nan mache global la. Koute m, sa m pral di w la paske l enpòtan. Nou konnen ke m gen yon sèvis ke m ofri nan kominote a pou ede moun fè envèsman nan stocks biznis nan kominote a. Now, nou konnen mwen pwomote envèsman paske m kwè pa gen lòt bagay ki ka fè w lib e rich plis ke envèsman. Pa gen anyen ki egziste ki kapab ba w libète, sèlman envèsman ka fè l. Paske envèsman, se lajan w k ap travay pou ou. Nan sans sa, mwen ankouraje l, mwen pouse l, mwen ansènye l. Se tankou se yon relijyon ke l ye pou mwen, envèsman. Tout moun dwe fè l. Donk, m pale de sa souvan, e pandan ke m ap pale, anpil Ayisyen fè envèsman. Men, me pwoblèm nan. Yo fè l avègleman. Yo sèlman fè l paske yo tande l bon, men yo pa konprann kisa ke l ye e kòman pou fè l. Anpil di m, Frè Abner, mwen fè envèsman avèk yon konpayi ki rele Robinhood paske m te tande w pale de Robinhood yon lè. Mwen fè envèsman ladan l, m achte stocks. Lè m gade, mwen wè lajan mwen ogmante. Mwen trè kontan. Kounye a la, m al eseye wetire nan lajan an, mwen pa kapab wetire kòb la. Robinhood pa vle kite m wetire lajan an. Non sèlman yo pa vle m wetire l, pafwa yo menm fèmen account mwen. E kounye a la a, sanble se lajistis mwen pwale pou ke Robinhood kapab remèt mwen lajan m. Kòman l fè posib mwen Ozetazini, mwen fè envèsman nan yon konpayi, e kounye a la m pa ka pran lajan m ke m deja genyen nan konpayi an? Sa pa fè sans. E kounye a la a, anpil nan yo rele m oubyen pale ak mwen, kòman m kapab ede yo nan sitiyasyon sa a? E kounye a la a, mwen kòmanse egzamine de ka. E m di w sensèman, lè m te kòmanse pwojè sa a, lè m te kòmanse pale de bagay sa a, se pa nan ide pa m pou m te vin tounen yon envestigatè nan chache konnen sa k rive. Men, malerezman, se sa k rive, men m la, m di pa gen pwoblèm, an nou chache konnen sa k rive. Now, avan ke m antre nan bagay la, fò m esplike nou, medam e mesye, ke Robinhood se yon bagay ki rele broker. Yon broker, se tankou yon store ke l ye. Tankou Amazon, tankou Walmart, yon plas, yon mache kote w al achte bagay. E bagay ke w al achte nan bagay sa yo, se stocks, sa ke nou rele aksyon an. Pa egzanp, m gon konpayi, m ta renmen vann stock konpayi m nan, mwen rele Robinhood, mwen di m ta renmen pou vann stock mwen yo pou mwen. Mwen rele Fidelite, mwen di m ta renmen pou vann stock mwen nan store la. Donk, si w konprann sa ke m di la a, Robinhood, Fidelite, Vanguard e tout lòt yo, yo sèlman yon store, yon marketplace kote w al achte stocks. E ou vann stocks. Se yon mache ke l ye. Ou pa fè envèsman avèk Robinhood, ou itilize platfòm yo an pou achte stock konpayi an. Men, se Robinhood ki manage tranzaksyon lan. Se avèk platfòm yo ou kapab wè konbyen kòb ke w fè, konbyen ke w pèdi. Donk, mwen swete sa klè e nou tout konprann. Mentnan, an nou avanse nan pwoblèm nan. Mwen fè envèsman, lajan m ogmante, mwen wè l nan platfòm nan, lè m al eseye pran l, Robinhood di non, mwen p ap ba ou l, e pafwa yo menm fèmen account mwen. Kòman l fè posib? Medam e mesye, ban m esplike w sa k ap pase la a. E se rezon sa a, mwen di, avan ke w fè yon bagay, chache yon moun ke w fè konfyans, yon moun ki konnen pou ba w yon esplikasyon, pou montre w fè l. Menm lè ke w ap peye moun sa yon ti tchotcho pou fè l pou ou, li mye. Kounye a la ou gen konesans lan e ou asire w ou fè l byen, ou p ap gen pwoblèm. Ban m montre yon imaj pou nou ka kòmanse diskisyon an. Bagay sa a, li rele leverage. Kisa menm leverage li menm li ye? Leverage se yon zouti ki pèmèt pou kontwole anpil lajan avèk yon ti account ki piti. Leverage se yon zouti ki pèmèt ou kapab kontwole yon mas lajan avèk yon ti depozit tou piti. Sa vle di, mwen ka depoze 10,000 dola nan yon account margin, ki se maj an kreyòl, e mwen kapab kontwole 1 milyon dola denvèsman. Sa trè enpòtan, frè m ak sè m ayisyen. M ansenye l, men m parèt la maten an la, m ap fè l pou gratis pou konprann li, paske li pi enpòtan pou mwen pou gen verite a, pou gen konesans lan, olye lajan. M te ka vann konesans lan, ansenye l, men m pral ofri l ba ou gratis paske m di w sa ankò. Mwen di w sa ankò. Mwen ta vle pou chak grenn moun k ap koute m, chak jou, ou jwenn yon bagay ki chanje lavi w. Trè enpòtan. Margin se yon bagay ke ou dwe fè anpil atansyon avè l pou konprann li avan ke w itilize l. Li pèmèt ou kapab kontwole anpil lajan avèk yon ti kòb tou piti. Pa egzanp, mwen ka depoze 1000 dola nan trading account mwen e li lèse m kontwole 100 000 dola. Mentnan men pwoblèm nan. Margin, se pa pou ou kòb la ye. Ou depoze 1000 dola. Men broker a, Robinhood, Fidelity, Schwab, tout konpayi sa yo, yo pèmèt ke ou menm avèk 1000 dola w la, ou kapab kontwole menm 100 000 dola denvèsman. Sa vle di, ou ka achte stocks oubyen forex, nenpòt bagay la. Ou ka fè envèsman nan 100 000 dola, tandi ke ou sèlman genyen 1000 dola. Men kòb sa a, 100 000 dola sa a, se pa pou ou ke li ye, li se margin, se yon lajan ke w prete ke li ye. Tande byen wi. Kòb sa a, se pa pou ou ke li ye. Se prete w prete l pou kapab fè envèsman. Now, tande byen, li se yon bon bagay pou moun ki konprann kijan pou yo itilize l. Li se yon kansè pou moun ki pa konnen. Paske, lajan sa ke w wè a, se prete ke w prete l. E lè w tande mo prete, genyen yon bagay ki rele enterè ki mache ak li. Wi, lè w prete, ou dwe peye enterè. Donk, si w depoze 1000 dola, kounye a la konpayi an lèse w kontwole 100 000 dola. 100 000 dola sa a, se pa pou ou ke l ye, se prete ke w prete l, ou dwe peye enterè sou li. Kounye a la, dans lan kòmanse. Ou prete 100 000 dola. Apèn ke w achte stock sa a, li ajoute sou account ke w genyen an. Lè w antre sou platfòm nan, w ap wè li di total envèsman oubyen valè account lan, li 100 000 dola. Kounya la, frè m ak sè m ayisyen, sikolojikman nan tèt ou, ou bliye ke se nan leverage ke w ye, kòb sa ke w wè a, se pa pou ou ke li ye, se prete ke w prete li, ou panse se pou ou li ye. It is not yours. You borrowed it. Now, pa bliye, ou toujou gen 1000 dola. Men ou prete 100 000 dola. Ou achte stocks pou 100 000 dola. Si stock la monte, ou ka fè anpil lajan si ou konnen kijan pou flip it. Men, si l desann tou nan negativ, ou pral pèdi anpil lajan, enkli 1000 dola ke w te depoze a, e li gen dwa plis toujou. E lòske sa rive, konpayi an kapab rele w nan yon bagay ki rele margin call pou w kapab depoze plis lajan nan account lan. Ou menm kounye a la ki konnen w gen 100 000 dola ki pa t pou ou men w wè l devan w, ou panse se lajan lan gentan moute konsa, tèt chaje pran w, ou rele anmwe, kòman m fè gen lajan m sa nan account lan e konpayi an rele m li di m ke m dwe peye lajan ankò. Oubyen w al eseye wetire lajan paske w wè 100 000 dola w al eseye wetire, ou pa ka wetire l, se pa pou ou ke l ye. Ou sèlman gen 1000 dola. E le pli souvan, konpayi p ap lèse w wetire kòb ke w genyen an si w pa vann stocks ki nan account lan, ou dwe release kòb ke w prete a. Bagay sa a li enpòtan, silvouplè koute l. Na tande byen frè m ak sè m ayisyen. M konnen moun pral di, oh frè Abner, se rezon sa menm ki fè m pa vle antre nan stock, paske l twò konplike, e m pa konnen bagay sa mezanmi kite m mete lajan nan matla. Bon, m pap anpeche w fè mete lajan nan matla, kontinye mete lajan nan matla, w ap ret anndan matla a. Sèl sa ke m di w, frè m ak sè m ayisyen, chache konprann bagay la, aprann, aprann li, konprann li, konnen kijan pou w fè l. Konnen kijan pou w fè l. Paske se li menm ki pi gwo zouti pou kreye richès. Ban m di w, rezon ki fè l bon konsa, se paske anpil moun panse l difisil, yo pa vle patisipe. Men si w pran yon ti tan pou w aprann li, eseye konprann li, oubyen antre nan jan ke w dwe antre a, pa gen anyen pou w pè ladan l. Donk, frè m ak sè m ayisyen, se pwoblèm sa k gen la a, se kote ke moun sa yo ap itilize margin avèk leverage. Gade pou w wè, 1000 dola nan Forex, ou ka kontwole 500 000 dola. Donk, yon moun ki gen yon account konsa, li depoze 1000 dola, epi nan 2 jou li gade, li wè gen 500 000 dola, li panse se pou li li ye. No! It is borrowed money. Genyen enterè ki ajoute sou li. Paske pandan ke lajan sa li nan men w, chak mwa oubyen chak semèn oubyen chak jou, yo chaje w enterè sou kòb ke w prete a. Donk se rezon sa a, lòske w eseye pran lajan an, Robinhood say no, it is not your money. Fò w dwe, ou dwe peye l oubyen release li. An un sans, vann stocks ke w achte yo pou release lajan ke w prete a, e aprè sa w ka retire kòb ou an, sa k ret ladan l lan. Se konsa ke l ye. E se rezon sa fè m ak sè m ayisyen, nou pran tan, nou kreye dè zouti. M konprann li pran ti tan paske fò w chita pou w aprann li, menm lè se on mwa, 2 mwa ou chita pou w li bagay la, nou esplike w li. E sa nou fè pou ou, nou fè w antre nan sistèm ki senp, ki pa gen tout konplikasyon sa yo, ou fè envèsman w dan dè asè vrèman ki pap ba w tèt chaje. Ou pa fè de bagay ki pap mennen avantaj, men ki pral rwine lavi w si w pa konnen. Konesans se kle a, frè m ak sè m ayisyen. Donk, si w se yon moun deyò a la a, ki nan sitiyasyon sa a, petèt, m di petèt, paske se pa nan tout ka l se konsa, pafwa gen lòt bagay tou, men petèt se sa ke w ladan l la a, sitiyasyon sa a. Donk, m ap ankouraje w, si w ta vle, li pa enpòtan, m di w 500 000 pa enpòtan. Si w ta vle, monte sou abnergelin.com, ouvè yon account avèk nou, voye yon mesaj, yonn nan team nan ap chita avè w nan yon konsiltasyon oubyen yon fondasyon. Dabò, se pa yon konsiltasyon ke li ye, se yon analiz ke li ye, yon analiz de lavi w, de finans ou, konfidansyalite 100 pou 100, kote ke nou chita, nou egzamine finans ou, nou gade kòman ke w ye, dèt ke w genyen, kisa ke w vle fè, ou vle achte yon kay, ou vle kòmanse yon biznis, ou ta vle fè envèstisman nan stock, nou egzamine l ansanm e nou di w, me kote ke w ye, me kote ke w ye, me sa ou ka fè kounya la a, me sa ke w pa ka fè. At least, ou konnen. E kounya la a, ou ta vle fè envèsman, nou di w pa gen pwoblèm, me sa ou dwe fè, etap pa etap, pou ke ou pa tonbe nan pwoblèm sa yo, e lòske ou vin gen konesans, ou konprann sistèm nan, ou pa gen pwoblèm, lekòl lage, ou ka fè sa. Paske m fè sa, leverage, li pèmèt ke ou fè anpil kòb. Leverage, se lajan ki dous, using other people's money. Men fò w konnen kijan pou itilize l. Menm nan achte kay gen leverage, pa egzanp, si m gen 100 000 dola, medam e mesye, ki chita nan bank, m pa pral pran 100 000 dola m achte yon kay avè l, non. M pral pran 100 000 dola sa a, m pral itilize yon pati ladan l pou m achte twa kat kay. Avèk 100 000 dola, yo rele sa leverage. Men fò w konnen kijan w pral fè l. Kòman w pral use other people's money to make money. Men li mande konesans e konpreyansyon de sistèm nan. Si w pa konnen, frè m ak sè m ayisyen, please, chache konnen. Ankò, Si w enterese konprann bagay sa yo, kontakte nou. Mwen garanti w, sa ke nou di w la, li reyèl, li vrè, li lojik e l legal. Donk, pou moun ki gen ti pwoblèm sa yo, se sa k gen la a. Le pli souvan, m pa di 100 pousan se sa ke l ye non, men 90 pousan nan ka ke nou egzamine deja yo, se sa ke l ye. Se kote ke moun sa a l ap itilize yon margin account avèk yon leverage ki egzòbitan, kote ke l kontwole anpil lajan avèk yon small asset e natirèlman konpayi an di non, ou pa kapab retire l, li pa pou ou. Peye l dabò oubyen release lajan an pou w kapab gen libète. Non pa m se Abner Gelin pou Haitian Public Media, pase yon trè bòn joune. Bondye gade w. Bye bye.